Mwen salye tout fanatik layite Exema ki branche emisyon Opinyon Pam. Non pam se Keda Michel. Sijè an, èske sa bon pou yon gason ap repwoche yon fi pou byen l te konn fè pou li? Non! Yon gason pa sipoze repwoche yon fi pou byen w te konn fè pou li. E fi an, menm si ou te kouche l yon sèl fwa, ou dwe l pou letan, pou letènite, ou dwe fi sa. Gen gason an konsa, fi an l kouche l, epi tou, si l fè fi an kado yon bagay, l ap repwoche l. Ou pa sipoze ap repwoche fi sa. E menm si jou w te kouche l la, w pa t ap kouche l ankò nan vi pa w. Menm si w te ba l milyon, fi sa ou jwenn li nan lari, si w gen nan men w, ou sipoze ba li paske se dwa w pou fè l kado. Gen gason an, li fè fi a, li met on kabann nan kay la, li repwoche fi a. Li met on televizyon, li met on sal a manje. Lè l ap soti, li pran tout. Li pran ni kabann, ni televizyon, ni sal a manje. Non, w pa sipoze pran yo. Gen gason konsa. Ou konprann? Gason sa t pou ou nan kay, se radyo ki pou ou nan kay. Se radyo a. Si gen radyo sa, wi, w ap sòti, ou sipoze pran radyo sa paske se pa w li ye. Apre sa, pa gen anyen nan kay la k pou ou. Gen gason an tèlman bezwen pran bagay yo, anfen, ata kiyè a l pran, l pran plat, li pran chodyè, li pran dra, li pa kite anyen pou fi sa. Non. Fi an li menm, si w ap sòti, fi a li menm li gen konsyans, fi a ka fè w kado yon dra, fi a ka fè w kado yon asyèt, li ka fè w kado yon kiyè, men se pa ou menm ki pou pran yo, ni se pa ou menm ki pou ap repwoche. Gen gason konsa, nenpòt sa l bay fi a, l repwoche l. Bon, gen gason an tèlman jwenn bon fi, si l pral nan jaden la, kote l fè fi a avè l? L ap sekle, fi a ap sekle tou. Fi sa, èske w ka ba l yon bagay w ap repwoche l? Ou pa sipoze ap repwoche l. Oke? Mwen menm, li pa bon pou yon gason fè yon fi kado yon bagay pou l ap repwoche fi a pou li. Ou pa sipoze ap repwoche l pou li. Se paske nou te nan yon relasyon ki fè w arive ba li yon bagay. Ou pa sipoze ap repwoche l pou li. Se opinyon pa m sou sijè a. Mèsi, a la pwochèn.